Avisa lá, pode falar que eu cheguei. Cheguei chegando, bagunçando. Cheguei! Bonsoir tout moun, se Kelida Gina. Jodi a m vin avèk yon lòt bèl videyo pou nou, kòm ou ka deja wè nan tit la. Se kisa li ye? Se kòman ou kapab eklèsi dòmen ou, ok? Nou te kapab wè avan m te konn filme videyo avan menm te kòmsi te parèt pi nwa, ok? M pral montre nou kisa m fè e ki mache, e m panse m di si pou m pa ta pataje l avèk nou, Sof si m ta yon mechan, pa vre? Ok, kote m t ap travay avan, m te konn kòmsi pede manyen dlo anpil, epi ou lave men w souvan, epi te gen yon likid pa egzanp ou toujou ap lave men w avèk yon likid, li te fè men m lèd anpil, anpil, anpil lè m te rantre nan travay sa a. M panse nenpòt moun k ap travay nan konpayi vyann isit la konnen sa deja. Wè, anpil moun toujou, e pa sèl mwen ki konn ap plenyen, m konn gen zanmi ki konn ap plenyen pou sa, ok. E ou ka itilize l tou, si toutfwa ke ou itilize krèm kòmsi pou eklèsi po w, ou ka itilize sa m pral ba ou an tou. Se vrèman senp, se pa anpil bagay ke w ap gen bezwen. Anvan n antre nan videyo a, pa bliye abòne a chanèl sa a, kite yon like nan videyo sa a, e pou m ka toujou pote bèl videyo pou ou. Si w renmen stil de videyo sa, pa gen pwoblèm, m ap pote plis videyo konsa pou ou tou. Ok, pa bliye swiv mwen sou Instagram, ki se Kelida Gina. Ok, sa w ap gen bezwen an, se li trè fasil, ou gen l nan kwizin lakay ou an deja. M panse m di sa deja. Wi. Se al nan kwizin lakay ou a, al chèche l pou nou fè l ansanm. Ok. Ou ka itilize li 2 fwa pa semèn, ok? Sa w ap gen bezwen, se yon sitwon, epi sèl. M pa pote anyen pou m fè l. M ap sèlman fè l nan men m la pou w kapab wè, paske m tou fè l, konsa m fè l lè m ap fè l. M pa mete l nan anyen, m tou mete l nan men m, ok? Kisa m fè? Mete sitwon. M pa bezwen menm pran anpil paske se sèl pou do menm. Ou ka, ou pa bezwen sèlman itilize l nan men w, e ou ka itilize l nan lòt pati nan kò w, kò w pa egzanp ki parèt nwa, ou ka itilize l ladan l tou e se vre, li vrèman bon. E lè w fin fè l, epi w ap di m konsa ke si kòmsi pa gen yon, si w pa tou wè kòmsi gon chanjman, ok. Avan m fwote l, ban m montre, sèl men sa m ka montre. Nou wè jan men sa ye, ok. M pral fè l pou n kapab wè, ok. Epi w pran pou sa ankò, epi w bagay li. Wè kisa w fè, ou fwote men w, fwote l avèk men w. Wè. Ou fwote men w avè li. Fwote l nan jan w kapab sipòte l la, paske li pa file, ok? Se sèl, itilize sèl fen. Ok, sa li pi fasil pou fwote l nan men w, ok? Ou fwote men w avè li. M sèlman pa rense men m la, e m pral rense men m deyò, ok? Pou nou kapab wè. Nou wè, m di nou, byen fwote men w avè l. Ok, m pral rense men m deyò, m ap tounen pou m montre nou. Avèk dlo, wi, dlo frèt, nenpòt, ok? W ap kite l nan men w kòmsi kite l pou yon ti tan nan men w ka kòmsi kite l nan men w pou yon 10 minit yo ok apre sa pou rense l. Ok m pral rense men m. Ey map fè map filme twòp bri. Tande ayisyen yo kap pale de yo a guys. Ok m se je menm. Mwen menm ok fèl pou nou dim ki rezilta nou jwenn ok dim eske kòmsi pa gon chanjman nan men nou wè menm la li vrèman bèl li vrèman soup ok e menm te pi lèd anpil menm te vrèman lèd m te menm wont a menm ok kounye a la li kòmanse mye m fèl 2 fwa pa semèn ou kapab fè sa tou e si w vle ret fè men w rete bèl tout lè m gad nan kamera m wè menm parèt yon lòt jan ke lè m nan ke lè m gade l menm. Ok lè m gade menm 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 fò di mwen pi bèl. Ok nou wè. Wè. Ou kapab fè li, ou kapab itilize l nan lòt pati nan kò ki pi nwa, pa egzanp nan jenou. E ou ka itilize l pati sa yo, si kòmsi w ap parèt nwa, ou ka itilize l tou. L ap ede yo kòmsi pou yo eklèsi. Ok? Se tout videyo sa m te pote pou ou. Se yon ti kout videyo. Rete branche pou yon lòt videyo. Gina renmen w anpil. Bye bye!